se tout mond lan k ap felisite peyi Brezil pou bèl jès sa ke li fè avèk peyi Venezyela. Tout sa yo ke nou ap gade a la, se anbilans peyi Brezil voye nan peyi Venezyela pou al sipòte tout moun ki blese nan gwo tranbleman de tè a. Ebyen jou ki te mèkredi 24 jen 2026 la, ebyen gen yon gwo tranbleman de tè ki pase nan peyi Venezyela. Tranbleman de tè sa li pati avèk yon bò Venezyela. Li pati avèk mitan Venezyela. Nou tout konnen Venezyela se yon peyi ki ap travèse yon gwo moman difisil, yon gwo moman tèt chaje koz politik. Yo pa genyen prezidan. Yo pa genyen moun. Se menm jan avèk nou menm les Haïtiens an Ayiti. Nou pa genyen prezidan, nou pa gen okenn moun ki pou pale, ki pou defann nou. Epi apre gwo tranbleman de tè sa te vin pase nan peyi Venezyela, epi Brezil li menm, li pa t rete de bwa kwaze, li pa t rete avèk zye l ap gade Venezyela. Ebyen li te di rapid vit, fòk li poze aksyon, fòk li mete yon grenn sab nan sa ki ap fèt la. Ebyen menm kote a, ebyen peyi Brezil te deklannche tout anbilans sa yo ke nou ap gade a la, jis pou al sipòte peyi Venezyela. Chak anbilans sa yo se kòmsi pou mwen menm se yon lopital. Paske anndan anbilans la w ap jwenn tout kalite pwodui, tout kalite medikaman pou moun ki blese yo. Gen kèk videyo mwen kapab mete pou nou, jis pou n kapab wè ki kòman e y ap retire moun anba beton. Kòman y ap retire ti bebe anba beton. Nou kapab swiv tout imaj yo ki ap pase dèyè do m nan la. Sa vle di se yon bagay tèt chaje. Venezuela pa t espere avèk gwo tèrib aksidan sa. Sa ki pase jounen jodi a, yo pa t espere sa. Sitou yo deja nan yon moman ki difisil kote Venezuela pa genyen manje, pa genyen travay, moun yo pa kapab viv byen, ebyen majorite venezyelyen yo, yo oblije abandone pwòp peyi yo menm jan avèk nou menm Ayisyen jan ke nou fè. Anpil nan nou al chèche yon pen kontidyen an Repiblik Dominikèn, anpil nan nou, e nou Chili, nou Brezil, nou Meksik, sa vle di nou gaye toupatou nan mond lan. Ebyen se menm jan avèk e Venezelyen yo tou. Koz sitiyasyon peyi yo pa bon, sitiyasyon peyi yo pa oke, ebyen yo oblije gaye nan mond lan toupatou, y ap chèche lavi, y ap chèche yon pen kontidyen menm jan avèk nou menm les Haïtiens. E nou kapab wè tout sa ki ap pase an Ayiti, ebyen peyi Venezyela se sèl grenn peyi ki toujou kanpe pou l voye fòs bay Ayiti, pou l voye kouraj bay Ayiti. Malgre yo menm afè yo pa fin twò bon, men yo toujou sipòte Ayiti lè Ayiti ap pase yon move moman. Ebyen si ou rive nan peyi Chili, se la w ap jwenn Venezelyen. Nan peyi Brezil, yo debake pil pa pakèt, prèske tout konpayi se Venezelyen, Venezelyèn ki ladan. Ebyen nan moman sa, Ebyen, tout Venezelyen ki ap viv andeyò peyi a e sa ki ap viv egzakteman nan peyi Venezyela, ebyen, tout avèk dlo nan zye, tout avèk yon tristès, tout avèk kòd mare senti yo paske yo travèse yon moman ki trè difisil. Yon moman ke yo pa t espere, yon moman ke yo pa t prepare. Medam e mesye, lè lanati ap frape, pèsòn pa ka anpeche l. Lè l deside pou l fè sa ke l gen pou l fè, ou mèt te fè sa ke ou kapab, sa ke l vin fè a se li menm l ap fè. Pa gen anyen ki kapab anpeche lanati. Paske depi w wè l deside, kèlkeswa sa ke li jwenn nan, l ap brize l pou l fè sa ke li vin fè a. Ebyen, se poutèt sa, medam e mesye, li toujou enpòtan, moun ki bò kote w la, moun ke ou apresye anpil la, kit se yon frè w, se manman w, madanm ou, mari w, toujou di l ou renmen l chak lè ke ou wè l. Si toutfwa ou pa ka wè l tou, voye yon mesaj pou li, voye yon voice ba li, esplike l ki kòman ke ou renmen l. Paske, ou wè jodi, ou pa konnen demen, ou pa konnen kisa k ap vini. Se menm jan, lè ou dòmi, ou reveye. Ebyen, si ou dòmi nan sware ou leve nan demen maten, sa vle di ou wè sa sware a pote, ou konnen sa k te pase nan sware a pandan se tan ke ou te kouche, men ou pa konnen ki sa k pral pase pandan jounen an. Se poutèt sa ke li enpòtan pou ou toujou remèt Mèt lavi a vi w, ke l pran kontwòl tout bagay pou ou. Toujou apresye moun ki bò kote w la. Pa janm bat pou fè l fache. E si w fè l fache, mande l eskiz. Jisteman ke ou pa konn sa k ka rive demen si Bondye vle. Apresye moun ki bò kote w la. Felisite l pou jan ke l ye avè w. Toujou di l ke w renmen l. Paske gen anpil moun ki avèk dlo nan zye nan peyi Venezyela. Ou kapab imajine fi ki ansent, fi ki fèk akouche, ebyen ti granmoun ki pa ka mache yo, si w wè ki kòman ke y ap retire yo anba dekonb, si w wè ki kòman ke y ap rale ti bebe ki genyen yon mwa de mwa anba gwo vye bout siman, ou pa ta imajine gen ti bebe ki pèdi lavi yo. Genyen moun ki gen andikap ki pèdi vi yo paske yo pa ka kouri. Moun ki gen de pye pa gen chans pou yo sove poul yo. Alevwa pou yonn ki andikape ki chita sou yon chèz woulant, sitou sa ki avèg yo. Se yon gwo tèrib aksidan, se yon tèt chaje ke li ye pou peyi Venezyela nan moman. Anpil fòs avèk peyi Venezyela, tout Venezyelyen yo, paske lavi a se konsa li ye, ou wè jodi, ou pa konnen demen. Anpil fòs, e ou menm ki konn priye, priye pou peyi Venezyela, paske yo nan yon doub soufrans, paske tout sa ki te genyen, ti rès sa k te rete yo, yo deja kraze. Kounye a yo rekòmanse a zewo. Peyi a deja pa gen kòb ladan l, deja pa gen mwayen, men yo oblije pral retounen a zewo jis pou yo kapab jwenn kote pou yo rete. Ke Bondye nan gras li, nan amou l, li kontinye beni pèp Venezuela. Mwen se Yonel Vius. Si tout fwa ke ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne avèk mwen. Abòne pou n kapab toujou rete konekte ansanm. Se sou menm non sa w ap jwenn mwen sou Facebook, YouTube e TikTok la tou.